Imajine w yon gason li pran yon fi kote ke li te envite l nan fè aktivite avèk plizyè pandan ke li te gen mennaj alepòk etc. Epi fanm sa li te nan aktivite a plizyè avè l lan te ka di sa son move fanm. Li pran li, li mete yon bag dyaman nan dwèt li, li marye avè l, li ba l tout konfò li bezwen. Epi, n ap vin di m ke gason ayisyen renmen fanm, ke nou renmen bon fanm, fanm ki pa ka kase ze, fanm ki fè respè yo, fanm ki pa di, fanm ki pa dat la. Nou pral di m gason ayisyen renmen bon fanm. Antouka, kòm m te konn toujou di l, yo renmen fanm pou yo fè viktim yo. Ti malerèz yo pran ka paran ki pa ka kase ze, yo konnen ki pa pral deyò, ki pa pral fè yon seri de bagay, y ap toujou mete l defwa, yo mete yo nan kay pou fè bòn. Epi yo nan lari a, y ap pran fanm ke yo renmen an, se modèl fanm ki ka ba yo tout pozisyon kamasoutra, ki gen eksperyans, e modèl fanm sa yo renmen. Antouka. Diamond ring.